Bonjou ou bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a, sa depan de kote w ap gade videyo a. Mwen vin di w zanmi m, pa kriye devan pwoblèm yo, pa rele devan sikonstans yo. Daprè Jòb 5, vèsè 3, li di konsa ke, Jòb 5, premye vèsè 3, lè w ale gade, li di konsa ke se moun fou ki tiye tèt li devan pwoblèm yo. Se moun ki pa ben nan tèt, se moun mantal ki tiye tèt li devan pwoblèm yo. Èske w ta renmen yonn nan yo? Èske w ta yonn, èske w ta renmen nan yonn nan plas moun fou sa yo a? Mwen vin di w maten an, pa dekouraje, pa tiye tèt ou avèk lavi a. Letènèl voye di m pou ou menm. Li voye di m, li di m konsa, di w konsa, li gen yon gwo sipriz pou ou menm. Senpleman fè apèl a li menm. Rele l nan pwoblèm yo, rele l nan detrès yo, rele l nan sikatris yo, rele l nan moman desepsyon yo, rele l pou moun nan ki di w ou p ap janm anyen an, pote l plent, li la pou ou, pou l defann kòz ou yo, paske se yon Bondye ki la, ki la, ki konn ranje. Li menm se yon Bondye, se yon reparasyon li ye, se yon mekanisyen li ye, li konn ranje vye chodyè yo. Si ou menm se yonn nan vye chodyè yo ki koule a, avanse zanmi m. Si ou menm se yonn nan vye chodyè yo ki pa ka fè manje a, yo imilye w, yo voye w nan kwen, ou menm avanse non. L ap repare w wi zanmi m. Li te repare m, l ap repare w tou. Paske m pa t gen plas mwen nan sosyete a. Mwen menm se yon vye chodyè mwen te ye. Mwen menm se yon vye asyèt ki te koule, yo voye sa nan kwen. M ap mande w, m ap mande w zanmi m. Atansyon, konnen w gen yon mèt. Lè w wè moman yo fè nwa pou ou menm, se jou l ap jou pou ou menm. Atansyon, regade syèl la, gade tè a, sa k te kreye, se Jezi de Nazarèt. Pa gen anyen li pa ka fè nan lavi w. Ou menm ki gen yon dwèt ki pa ka peye, ou menm ki yo mete nan prizon paske pou yon dèt ou pa ka peye, gade atansyon, fanm vèv la pa t gen espwa non zanmi m. Fanm vèv la pa t gen espwa, men Letènèl te pale avèk Eli, pou li, Eli, Elize, pou l t al lakay fanm vèv sa a. Apre Elize fin rive lakay fanm vèv sa a, fanm vèv sa a gen manje abondansman. M ap di w zanmi m, Letènèl voye di m, ou menm ki anba imilyasyon, ou menm dyab rasyal la mare, ou menm dyab bitasyon an mare, Letènèl voye di m, li ka demare w, senpleman fè apèl a li menm, senpleman gen konfyans nan li menm, paske l ap fè sa pou ou. Li te fè sa pou pèp Izrayèl la ki te anba an esklav. Farawon te mete l anba esklav, men Letènèl te tande kri pèp Izrayèl la. E ou menm, zanmi m, kisa w ap fè avèk dosye w la? Li di dosye w la nan plat men l, wi. Se just rele l la, epi l ap claim dosye w la. Y ap claim dosye w la. Ou pa bezwen pè, zanmi m. Ou menm ki bezwen yon rezidans, ou menm ki bezwen yon rezidans, ou menm k ap kriye, ou pa konn sa pou fè, ou pran refi, y ap pral voye w ale. Di lesyèl, kenbe dosye w la non. Pran lesyèl, rele l zanmi m, men l ap lonje men l ba ou. Pa kite l fòse anpil, l ap frape pòt la, li ka fè l pou ou, paske li te ban m yon rezidans tou. Amèn. Pa kite anyen twouble w nan monn sa. Pa kite anyen twouble w nan monn sa. Konnen gen yon Jezi de Nazarèt ki ka fè tout bagay pou ou. Amèn. Li te fè l pou mwen. M pa t gen espwa kote m ye la. Kote m chita la, m pa t gen espwa. M pa t gen moun ki pou te panse si m ta la kote m chita la. Men li te deja gen plan l pou mwen menm. Li di Sè Venise, m ap repare w antanke yon vye chodyè. M pral fè tout moun wè kòman w konn foubi. Li menm se yon klowòs, li pi mal pase klowòs. Li fè w blan nan je lènmi w yo. Li pase avèk ou nan je lènmi w yo kon van. Senpleman fè l konfyans. Mande pou lapriyè, pou mande onksyon an. Si w gen onksyon sa a, w ap pase kanmenm. Ke Bondye beni w nan travay mwen prale. Rete nan Egzòd 14, vèsè 14. L'Éternel combattra pour vous et vous regardez le silence. Ça viendra un jour. Don't cry. Don't be afraid. Don't worry about that's nothing for Jesus. He will do it for you. He will build your life again. Your husband give up you. Your wife give up you. Your family give up you. Don't worry. Come with Jesus. Come with Jesus. He's there for you. Job was like that. But Jesus built Job life back again. He will do it for you. God bless you. I have to go. I love you.